nou menm? Che, m ap fè nou kite defo isi. Freo, kisa m fè w freo? Pou wè fanm pa m, se fanm pa m pou wè pou al pran pou al kouche. Men, freo, e pa fòt mwen non freo. Pou jan m ap travay di. E pa fòt mwen freo. Tout lajounen m nan yon lari, vi manje nan lari a pou wè fanm mwen pou al kouche. A vle di la freo, a vle di la freo, ou serye la? Ou serye a? M ap fè nou kite, m ap fè nou kite menm, m ap ba w leson jodi a. Freo, fè m gras, fè m gras freo. Fè w gras? Kisa m fè freo? Ou genlè pa konn sa w fè a. Kisa m fè? Fanm mwen, madanm mwen, ou al kouche a. Freo, freo, ban m eksplike w freo. Se pa mwen ki ta vle non freo. Ou byen konn ki travay m ap fè pou m okipe fanm sa. Freo, pou m ba l manje, pou m ba l bwè. E pa mwen ki ta vle. E madanm ou chak lè w soti w al travay, li vini, li antre nan chanm mwen, l ap menase m, l ap di m konsa o, li anvi, li anvi, ou pa janm pase anvi l, bagay sa yo, fò m ka fè l pou li. Chak lè m di non e frè m ou ye bagay sa yo, li arive, li pran zam ou, li vin fè m menas. Paske l pran zam mwen ki fè ou menm ou aksepte kouche l. Freo, e pa fòt mwen moun nan vini l ap ba w presyon avèk yon zam. Kisa m ta pral fè? L ap ba w presyon avèk zam? M reziyen m fè l avè l freo, men e pa fòt mwen. Ou menm avèk fi an, kiyès ki pi pa bon la? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Padone m freo, m pap fè sa ankò. Non men, bèbè dan w. Freo, w ap touye m poutèt yon fi freo. E tèt ou m pral fè la. Tèt ou m pral fè la. Tèt ou m pral fè la. M ap etire w nan fanmi an w pa bon. Freo, w ap touye m poutèt yon fi vre. Si m pa retire plan sa nan fanmi an, l ap gate fanmi an nèt. Freo, m pa ka sipòte menm ankò non, lage m non freo. Mezi lòt frè w kounya a, ou pral mache pran fanm yo? Freo, m di w sa deja. Si w wè mwen menm ki yon kòmandan, ou fè m sa. E pa fòt mwen. Mezi lòt frè w, ou pral mache fè yo sa tou? M ap retire w nan fanmi an. Ou panse m pral kite madanm mwen pou ou? Freo, oh, w ap touye m poutèt yon fi. Ou wè, pwoblèm nan se ou menm li ye. Kòman sa freo? Se retire pou m retire w nan fanmi an, se tèt ou m pral fè la. Freo, m esplike w tout bagay. Tèt ou m pral fè la. M pa ba w manti, m esplike w. Kisa? Freo. Tèt ou m pral fè la menm. Freo, w ap touye m vre freo. Shit! Freo, ban m lavi m. E lè manman m mande w? E lè l mande w? Lè papa m mande w? Sa m dwe fè la menm? Sa w ap di yo, freo? Solisyon an se retire misye nan fanmi an. Kòman sa freo? Fè m wont. Fè m wont menm. Freo, fè m gras. Fè m wont. Freo, m ba w laverite. Di dènye pawòl ou la menm. Ou wè m ba w laverite, m pa nan manti avè w. Aben, men laverite a devan w la. Freo, w ap touye m vre freo. E 6 bal m pral fout ou la. Respekte madanm mwen. Wi. M pa ka travay di menm. W ap kouche madanm mwen ankò. Sove m, sove m, sove m. Chèf menm. Sa n gen mesye, sa n gen de frè. Wè misye ap gad la menm. Men men non la menm. Sa nou gen mesye, sa n gen. Nou pa ka de frè nan rale zam tou. Misye kouche madanm mwen menn, fanm ou konnen ke m renmen anpil, m ap travay tout lajounen, lari cho, lari cho m pral travay pou m okipe fanm mwen, m vini vin jwenn misye k ap kouche madanm mwen. E pa fòt mwen. Kouche madanm? Zanmi m Sa kouche madanm mwen. E pa fòt mwen zanmi. Non monchè, ou pa ret antò. E pa fòt mwen. Solisyon an la mwen menm, se tire pou m tire. Kòmandan sou pòs chak tan. E misye konn jere w tou. Zanmi m ban m esplike w. Madanm misye chak lè lè m kouche nan chanm mwen, li antre li vin ban m presyon. Li di w fò m fè bagay avè l. Menm si fi a tante w, fò w konn nèg la e frè w li ye. Nèg la travay di. Zanmi m, li vin avèk zam, l ap ban m presyon wi. Mete non la. Plizyè fwa l fè sa wi. Mande misye kiyès ki mete l sou li. Kiyès ki mete l? Si misye ap ede w, e ou konn nèg la e frè w li ye, ou pa dwe kouche madanm ni. Men kòmandan tou, fò w konn nèg la e frè w li ye tou. Ou pa ka tire nèg la. M ap tire misye. Solisyon an e tire misye. Ban m di w kòmandan, tande, tande byen. Tande byen kòmandan, tande. Tande kòmandan, tande. Tande, tande. Lè e frè w, menm si se madanm ou fanm nan ye vre, men fò w konnen e frè w li ye, fanmi w ret fanmi w. Ou pa ka touye fanmi w poutèt yon fanm. Fanm nan, se nòmal, se madanm ou li ye, manman pitit ou li ye. W ap travay di pou li. Men, ou pa ka touye yon frè w pou yon fanm. M te met nan tèt mwen depi m gon fi. Lè w fin touye frè w la kounya, kounya kòman w pral viv? Depi m gon fi yon nèg kouche l, se tire nèg la m fin avè l. E pa sa m di w non kòmandan, ou ka toujou renmen fanm nan, ou jalou pou li, ou pa vle nèg kouche l. Men fò w konnen e frè w misye ye. E fanm nan tande misye vre, pase si nèg la, si l di w pa satisfè l. Vin ban m presyon. E sa pou kontwole a tou wi. Fanm nan pa janm satisfè l. Ou antò, ou pa bezwen pale. Men kòmandan ou pa ka touye frè w pou yon fanm. Sa pa fèt. Men pou ou menm, ki solisyon pou m ta fè a misye la? Kite misye, ou mèt kite misye. Sèlman, ou ka toujou ba misye yon leson. Men, ou pa ka touye misye pou yon fanm. Pa gen sa, kòmandan. O, kòmandan, non, pa fè sa, monchè. Depare misye. Zanmi, kòm ou pale avè m, ou se yon moun menm jan avè m ou ye. E frè w, e frè w nèg la ye, monchè, pa fè sa. Ou se yon moun menm jan avè m. Ou pa bon, non. Ou pa bon. E pa fòt mwen, zanmi. Ou pale avè m, ou tande. Ou pa ka ap touye, ap touye. Men, jodi a la, misye pa t ap gen vi, non. Men misye pa ka touye. M di w mèsi, m di w mèsi. Misye pa t ap gen vi, non. M di w mèsi. Fè misye chans ankò, kòmandan. Misye pa t ap gen vi, non. Zanmi, mèsi. Misye pa t ap gen vi. Antoulèka, frè m. E frè nou ye, mesye, nou pa ka nan padone m. Freo, m mande w padon. M p ap fè sa ankò. M mande w padon. M p ap fè sa ankò. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen, m p ap fè sa ankò. Mache non, frè m. M padone w. A, monchè, mache.